guys, welcome back to my channel for another video. My name is Judy. Pa bliye, si se premye fwa w ap gade videyo m, please abòne avèk chanèl lan epi klike sou klòch lan konsa pou w kapab jwenn notifikasyon sou tout nouvo videyo mwen yo. Ok, so mwen gen yon nouvo videyo pou nou jodi an ki se my morning routine ansanm avèk my weight loss journey. Ok, so, e le maten, sa m toujou fè pou m leve avan m manje anything, se bwè yon vè dlo ansanm avèk sitwon, apple cider vinegar, ansanm avèk tout lòt detay m mete ladan. So, m pral montre nou egzakteman kijan mwen fè l. Si ou menm ou nan pwosè pou pèdi pwa, pou kapab konnen egzakteman kijan pou fè l. Paske sa yo vrèman ede m, m ap fè l, m genyen nenpòt 3, 4 mwa depi m ap fè l, e pou kounye a m pèdi 157, 135. Konbyen sa ye? Pèdi 22 liv. M sot nan 157, men m sot nan 157 a 135 mwen ye kounye a. Pou kounye a m poko vle pèdi pwa ankò non, men m still ap fè egzèsis, m still ap bwè sa yo, paske gen dè fwa, I fall short on my diet. Pa egzanp, gen de samdi swa, de dimanch swa, m manje, mwen manje griyo, m p ap ba yon moun manti. So, m toujou kenbe woutin mwen konsa pou m pa tounen nan gwosè ke m te ye a. Pwosè yo pa difisil, se sa w ap manje, of course gen bagay pou follow, ou gen yon diet plan pou nou kapab swiv. Ou pa ka ap manje tout bagay, grès, sik, sa yo se bagay pou diri, se bagay pou nou kite. M konn fè 2 semèn m pa janm manje diri, sa m fè, m planifye manje m pou tout semèn nan. M ap gentan fè videyo pou moutre nou egzakteman jan m fè sa, konsa pou nou menm pou nou ka fè l tou. Moun ki vle pèdi pwa yo. Alright, so le maten, lè m fèk leve, sa ke m itilize pou m fè, pou m bwè yon vè dlo sitwon ansanm avèk, oh my God, my God, ansanm avèk apple cider vinegar, m gen honey, m toujou mete yon ti kal cayenne pepper. So, sa mwen fè, m pa t genyen, m toujou itilize poud jenjanm, poud jenjanm, poud sa, poud kanèl, ansanm avèk poud safran. Men kòm m pa t genyen yo, se, m genyen, se jenjanm nan menm m te genyen, m gen safran ansanm avèk kanèl lan. So sa m fè, m bouyi yo ansanm, epi w ap jwenn mwen genyen vè sa la. Alright. So this is what it looks like. Alright. M ka toujou refè yon lòt videyo pou nou, pou m kapab montre nou kòman yo fè l ansanm avèk jenjanm, avèk poud yo. Sa se apple cider vinegar. Alright, so m ap itilize, ban mwen, m ap itilize 2 teaspoon. Paske m pral mete sitwon, m ap mete sitwon. M itilize yon ti kal piman. Ooh, timoun, piman. M renmen piman wi, men lè piman an nan dlo a, ouf, it's. Just itilize kantite w kapab. Sa se like half a teaspoon, but ou wè sa m itilize a, yon ti kal nan half lan. Just lage l konsa nan dlo a, right? E fòk dlo a tchèd. Pa bliye pou nou bwè sa nan maten avan nou manje. Sa se siwo myèl. Si w vle w ka met siwo myèl. Alright. So, mwen ap itilize yon bò sitwon. Yon bò sitwon. Si nou tande vwa yon ti bebe, se ti gason m dèyè a k ap fè. And then, yeah, enjoy ou ansanm avèk te sa. M ap mete tout engredyan ke mwen itilize pou fè te sa. Let's have a taste. Guys, let's have a taste. This don't taste good. This don't taste good, y'all. This doesn't taste good. I'm gonna admit, I'm telling y'all. Yuck. a oblije act like it's a good thing. I drink that every morning, so. Alright. So, pandan ke m ap bwè sa, pandan ke m ap bwè sa, mwen tou tonbe nan fè ti smoothie mwen pou maten an. M pral montre nou egzakteman jan m fè smoothie an. Alright guys, so pandan mwen m ap bwè ti afè mwen la, dlo an, m tou jump nan smoothie mwen. M pral montre nou kòman mwen fè my green smoothie every day. Alright, so pou fri, m gen 2 ice cube la. E mwen freeze tout afè m nèt, konsa pou m pa nan itilize ice cube, but jodi an, pou videyo sa, m te oblije itilize fresh fruits. Alright, alright, nou genyen fig, nou genyen papay, green apple, pòm vè. La nou genyen frèz, strawberries, frèz, frèz, frèz. Alright, so kounye a pou pati vè lan, mwen genyen spinach, mwen genyen cucumbers, konkonb, mwen genyen mant, epi mwen gen yon ti moso jenjanm ansanm avèk yon ti moso safran, epi nou pral mete yon ti seed, chia seed. M toujou mete chia seed nan, n ap mete, ouf. M ap itilize yon ti yogurt, non, m ap itilize sabò, flavor vanille. Ou ka mete yon ti tak dlo si w vle, m gon ti dlo la, epi ann kòmanse. Alright? So, tout kantite sa m fè a, se pa pou mwen menm pou kont mwen, paske l ap ba yon bon kou. You guys see that? Yon ti tak dlo. M pa ajoute okenn sik, ni anyen nan smoothie mwen lè m ap fè li. M pa use sugar. Si ou vle, ou kapab ajoute yon ti piman, yon ti cayenne pepper pou boost li, pou ba li yon taste ki pi bagay. And then let's go, let's blend. Alright guys, there you guys have my green smoothie. Ah, I love drinking in this cup though. So sa se tout sa m manje pandan maten an. Nan maten, chak maten, m vin manje ankò jis vè midi. Si sa ta rive, m grangou avan midi. Si sa ta rive m grangou avan midi, m jis manje yon grenn ze bouyi. And then, you guys have it. Ha! It's like that. What's going on today? Si w gen kesyon, pa bliye, ou ka ekri m nan comment section an. M ap fè nou konnen, epi m ap toujou mete tout engredyan ke mwen itilize pou m kapab fè sa. If you like this video, give it a thumbs up, share with a friend, and thank you so much for watching. I'll see you next time.